yon ti bebe m ye devan Minèl. Jan Minèl fè m fè kòb. Men m pa konn bay Minèl kòb. M fè w fè kòb pandan w ap fè m fè kòb. E Mayko gen kòb la, se paske li fè kòb nan Klass, li poko fè kòb nan Amazon. Si m di l fè kòb nan Amazon, se foulay. Men m pral montre l kijan pou l envesti kòb sa l fè ansanm avè m. E nou pral gen chans. Ou wè Mayko, m ka fè w pran 20 dola ameriken, ou wè sa nan eBay, ou ka pran 20 dola ameriken pou fè l tounen 100 dola byen izi. Èske w te konn fè sa lè w te fenk rive Meksik? Sa w te konnen? Se annik monte sou TikTok pou vin fè live, tout moun gentan fin rayi w, ki kòb ou te ka fè? Pa gon moun k ap voye kado pou ou. Jiskaske w al tonbe kanpe nan lapli. Men leson m vle w aprann nan. Konn fon bagay. Konn kijan pou w envesti. Pase m pa monte la pou m vin mande kòb pou ou, men pral gon bagay ki pral rive w menn. Moun pral ranmase kòb pou ou ankò menn. Gentan wè sa. Pèp la. Se yon pwofèt m ye nan sa m ap di a. Pèp la gentan kòmanse konprann menn. Pèp la pral rive yon kote yo kòmanse konprann ou. Yo kòmanse wè limyè w la. Paske tout sa k te fèt avan yo, tout se te ede yo t ap ede w. Paske si m ranmase yon 12 mil dola pou ou, ou yon 10 mil dola pou ou, fò m manje ladan l. Ou wè kote m vini avè w la? Se gade wout kote ke ou menm ou gentan ye, ou Meksik, ou la, ou avè m. Men kounye a pòt ouvè pou ou pou anpil lòt bagay. Se poutèt sa m te renmen lè w te mande padon, ou te forgiveness. E te pi gwo zam ke w te itilize, ou te tande m. Kounye a w gen opòtinite, opòtinite a la ou pa gen pwoblèm Michael, Michael ou pa gen pwoblèm Michael. Ou gen pwoblèm lopital, ou gen kòb pou peye pwòp lopital pa w si w pa mande moun èd. E m pwomèt ou sa. N ap fin fè rezidans lan, n ap desann Ayiti. E m ap kwaze avè w Sendomeng. M pral, e poutèt ou menm ki fè m pral Sendomeng. Pou lè w prale, m ap desann tou kwaze avè w. E m ap di tout moun k ap koute m, ki ta renmen fè wout sa ansanm avè m, a Maykoel. Nou konn ki travay m fè deja nan kominote a. Nou konnen depi sou NBS. Nou konn tout travay ke m fè nan kominote a. Gon nèg ki di nèg sa tèlman engra. E pa fòt ou non. Nou konn tout travay ke m fè nan kominote a. E mwen Mackenson la wi. Mackenson pral pran m mete w anlè. Nou konn tout travay ke m fè nan kominote a. Pa voye kado sou mwen, voye l sou Michael. M gen kòb deja. M pa renmen kan n ap fè m sa. Talè n a di pou n voye kado sou paj mwen. Voye l sou Michael. E moun ki voye kado sou mezanmi m yo, tankou Mackenson, moun sa yo ka voye kado sou mwen. E menm kòb la k ap brase ansanm. Pa gen pwoblèm. Li mèt voye l mare voye l bak ba li. Ebyen menm. E m bezwen gen yon gwoup de moun la ki anba live la ki kwè nan mwen anpil. E ki kwè nan mwen se mwen ki pi bon. E moun sa yo, yo menm k ap tapote pou mwen, se yo menm k ap pataje, ki kòmanse konekte ansanm avèk reyalite m ap fè avèk Michael la. Ke n kòmanse a 1000 moun, 700 moun, nou kòmanse ap monte. Se yon reyalite ke n ap grandi, ke m ap fè nou wè kijan m ap fè Michael fè kòb, e moun ki pran klas la ap fè kòb ansanm Michael ansanm avè m. E n ap ede Michael fè kòb tou paske m ba nou pousantaj lè l fè, lè m pran moun ki nan klas mwen. Jodi a nan live la, paske klas la pral kòmanse lendi. Jodi a nan live la, klas la pral kòmanse lendi. Mwen ofri 10 moun anndan paj sa ki enterese vin aprann, vin pase 2 mwa edmi ansanm avè m avèk Michael. An nou konekte, an nou wè gran, an nou grandi avèk Michael ansanm avè m. Pandan m ap fè Michael grandi a, an nou grandi ansanm avèk Michael. Lè Michael fè rezidans li an, se nou menm ki fè l fè l paske n achte yon klas nan men l. Nou pap mande nou kounya, m pa bezwen fè kè. Lè Michael fè rezidans li an se avèk kòb li fèl men se gras a nou tou paske n achte yon klas nan menl. E m konnen gen anpil moun ki kwè nan mwen, ki kwè ke m ka fè Michael fè kòb, nou wè sa m fè deja. E si m ka fè l fè kòb, e pa nou menm m pa ka fè kòb. Pa nou menm m pa ka pa fè l fè kòb. Mwen fè yon klas ki dire 2 mwa edmi, l ap kòmanse lendi 11 me. Mwen chaje 250 dola pou m coach ou pandan 2 mwa edmi. Ou pa peye m pou yon klas. Ou peye m pou entèlijans ou. Ou peye m pou eksperyans ou. Ok? Bò isit se pa kote n ap monte w ap tande gen zen, n ap vin fè zen bagay sa yo. Mwen vin edike nou. Ou peye m pou eksperyans ou. Èske gen moun ki anba live la la ki ta bezwen monte ansanm avè m nan klas ke m pral fè lendi an ansanm avèk Michael? ki pral 49 yèm klas lan nan kominote ayisyen. Si gen moun ki malad la ki enterese, ou ka make wi.